oubyen blan. Pandan m ap fè jèn nan, m deja nan yon konba, la m annafè avèk Freda. E se sa k fè tou, anpil nan nou nou mal fè tou, paske gen jou n ap priye, men nou pa konn ak ki demon nou annafè nan jou a. Sèlman nou jis ap voye monte. Nou jis ap priye. Men pa bliye chak jou nou leve nou annafè avèk yon tip de demon ki diferan. N ap fè fas avè l. E sa k fè jodi a, m gen dwa jwenn Legba a, li vini nan madi, li frape m, li pa jwenn mwen. Men, oubyen m jwenn Èzili Dantò ak frape m, li pa jwenn mwen. M jwenn Jan Dantò ak frape m, li pa jwenn mwen. Men pa bliye, nan mèkredi, se pa menm sa k te frape m nan madi yo k ap vin frape m ankò nan mèkredi. Mèkredi, se Ogou k ap vini. E lè l vini, l pa vin menm jan. Paske li gen koulè pa l, li gen fason pa l, li gen sa l renmen. Sa l renmen an, se pa li Èzili Dantò renmen, se pa li menm Jan Dantò renmen, se pa li Legba renmen. E pa di Leba non, m ap di w Legba. So, si nou pral eseye konprann tou, m pral chwazi fè jèn nan tou, even nan jedi, paske jedi a toujou gen 2 demon k ap siwonnen l, even Freda, even Danmbala. Epi mwen m pral abiye m an koulè blan sèlman, m mete m tou de blan. Paske m wè kounye a depi moun yo ap fè jèn, pou yo menm koulè tou de blan an, m pa konnen non. E kòmsi, m ta renmen mande yon kretyen, lè w fè yon aktivite espirityèl ou mete w tou de blan, kisa sa vle di pou ou? Paske lè nou li nou jis jwenn anpil moun mete yo tou de blan, swa nan labib, y ap esplike nou, y ap di nou, e lè 24 vyeya te tou de blan. So, nou pran abitid abiye, m ap jene, m ap fè yon bagay, epi m mete tout moun tou de blan. Menm jan an tou, n ap wè gen yon pakèt moun tou nan Gede tou ki mete yo tou de blan. Sa vle di koulè tou de blan an, li trè sinifikativ, so pou Danmbala. Enben, si w pa konnen l ou menm, ou gen dwa chwazi fè sa w vle fè a, epi ou mete w tou de blan. Men kanmenm, m ap di ak tout moun k ap swiv mwen, koulè tou de blan an, si m chwazi fè yon aktivite espirityèl, m ap fè yon revèy, epi m di mezanmi, nan jou jedi a, n ap mete nou tou de blan, ou konprann sa m vle di w, m ap mete m konsa, la m annafè a Freda, m gentan konnen. Men si m ap di tou, nan jou jedi a tou, m ap mete m tou de blan tou, m annafè avèk Danmbala tou, paske tou lè de renmen blan. Sa vle di, nan jou sa a, m ap atire de demon nan sèvis la, m ap atire de demon nan aktivite m ap fè a, san rann kont, anpil fwa èske lidè a pa konnen? Wi li konn konnen, men li gen dwa fè w mete w tou de blan pou yon rezon pèsonèl li, paske l konnen egzakteman kisa l ap fè. Se fòk nou fè trè atansyon lòske m nan yon revèy, epi ou tande lidè a di chak jou n ap mete yon koulè. Men, koulè yo trè sinifikativ. M ap mete chak jou yon koulè. Poukisa? Ask. Why? Poukisa mwen oblije chak jou mwen mete m yon koulè? Li ka pa gen anyen a voir avèk le vodou. Paske lidè a gen dwa jis wè koulè a vrèman bèl, epi li chwazi, li di bon l ap fè sans, l ap vrèman bèl. Li gen dwa pa gen anyen a voir avèk sa. Men konsa tou, anpil lidè tou, yo konnen sa yo fè a paske koulè y ap mande w pou mete a trè sinifikatif. Then, so, anpil fwa nou ka chwazi rantre nan yon asanble pou bon adorasyon l. Oh, paske mwen l ap adore, m te antre ladan l yon jou, epi jou m ladan l lan, m wè adorasyon an gou, epi m chwazi asanble sa a pou m mache. Men m pa konn sa k ap pase anba l. Moun ki sou tèt li yo, m pa konn sa y ap regle. M pa konn anyen de yo. M pa konn temwanyaj de yo. Even avan, even aprè. Dèfwa se moun nan sèlman ki ka ba w ti bout temwanyaj lè l pran mikwo a, men pa gen yon moun omwen ki te konnen l ki ka ba w ti temwanyaj de li. Dayè anpil nan yo tou, yo p ap kite moun ki te konnen yo tou pase kote yo paske yo konn kisa yo te ye aprè, oubyen avan. Then, si n ap eseye etidye, pa bliye m gen pou m pale avè w sou les trois femmes d'Égypte pou moun ki ta renmen konnen l, men nan lòt segman an, m gen pou m fè yon ti pale avè w sou trois femmes d'Égypte. Sa vle di gen de siy ke n ap wè nan chè moun yo, oubyen kèlkeswa kote a, ou pa bezwen doute, men sa l ye. E n ap pati. Pa bliye m ap di w mwen menm k ap pale avè w de sa la, m pa ni bòkò, m pa ougan, m pa yon sikanzo, m pa anyen, mwen jis yon sèvitè de Dye kòm yon pastè, mwen la mwen etidye vodou. So mwen ka pale w de vodou. Paske mwen an teyoloji mwen etidye vodou. So m pa yon ougan pou otan. Men m jis konnen kòman yo manifeste. So mwen m p ap chwazi pratike yo. Paske m pa pratike vodou. Men se pa pou otan ke pou si yon vodouyizan parèt devan m nan la, ou konprann w ap vin ban m yon lamen nenpòt jan, m p ap konprann li. Se pa pou 100 rezon, ou p ap konprann yon masonlòj ka vin devan m la, l konprann li ka vin fè m nenpòt bagay, m ap konprann li. Paske m etidye l menm jan w etidye l la. Konprann sa m vle di w? Men m pa bòkò, m pa anyen. Mwen jis etidye l. Nou menm Ayisyen, depi moun nan gon on kapasite li etidye yon bagay anplis, nou ba l non pou sa. Ban m non nou vle. Sof ke mwen menm, mwen fè etid avanse sou vodou. Ok? Then, ban m kontinye avè w nan sa m ap di w la la. And si kounye a la mwen chwazi mwen menm mete yon jèn nan asanble m. Epi m chwazi mete l yonn nan jou sa yo. E nan jou sa m mete l la m pa gen yon klou, m pa gen yon ide de kisa m annafè. Sèlman m konnen, e m ap priye, dyab tonbe! Èzili tonbe! Men w pa nan jou Èzili la. W ap rele Èzili tonbe, w ap rele tout non dyab tonbe, men w pa nan jou Èzili. Kote l ap tonbe a? Paske menm nan jou w ap fè jèn nan, ou pa konn a ki demon w annafè. Sa vle di nou, nou nan egareman, n ap fonksyone san ke nou pa konnen a ki demon nou annafè. Pa bliye m te di, se sèlman lendi ki yon ti jan lib de karaktè, ke lè la yon ti jan clean, si tout fwa ou gon priyè, yon bagay w ap fè ki p ap ba w twòp pwoblèm pou reyisi w. Men, si ou pral pran madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, ou nan konba. Pou sela, pa fè apèl avèk tout demon, tout espri, ka yo pa nan jou yo. Paske chak gen jou pa l. Paske moun nan, vodouyizan li menm, li p ap rele tout demon menm lè. Paske l konnen gen jou pou l rele l. Li gen jou menm pou l manifeste. Ou gen dwa al kay yon bòkò la, epi w al rele l, li di w non l pa fonksyone jou sa a. Paske jou sa a se pa jou dyab l ap sèvi a, se pa jou l, li gen dwa di w l pa fonksyone jou sa a. Men se sèl pwotestan mwen menm m wè k kanpe. And yo pa bezwen konnen kisa moun nan genyen. Anpil fwa m ap di yon bagay, gen de posede moun nan posede, gen de move movèzespri oubyen de demon ki sou li. An verite, bon, moun nan, ann di ke li gen yon espri zaka sou li, ou pran tout lendi w ap priye pou li, ou pran tout madi w ap priye pou li, tout mèkredi w ap priye pou li. Men, ou poko atake l la. Paske l pako an mouvman. Kilè w bare dlo a? Ou ka bare dlo a lè l an mouvman. Ou gen dwa bare dlo a la, epi se poko mouvman l. Lè l vini, l vini a fòs, li kraze baraj lan. Paske lè l vini, l vini a fòs. Ou pa t konnen si l ap vini a fòs. Men si dlo a gentan vini, ou gentan wè l ap vini a fòs, lè sa a ou ka prepare pou li. So sa m vle di pa la, mwen vle rantre nan, se pa tout priyè ou fè nan yon jou. Gen jou ou pa ka lanse tout priyè. Paske priyè w ap lanse a, fò w konnen a kisa w ap dedye l, e fò w konnen poukisa w ap fè l, e si w ap atake demon, e ki demon ke w ap atake nan jou sa a. M garanti w la 95 pousan pastè pral di misye ap voye chabya paske sa pa enterese yo, yo pa konn sa m ap di a. Nou fèk kòmanse fè fo mouvman. Ou pa konn pou ki rezon Ayiti jiska prezan, malgre tout priyè k ap fèt ladan l, li toujou rete nan eta l ye a? Paske nou priye tankou moun fou. Nou pa adrese anyen, nou pa atake anyen, nou priye san konesans. Nou priye vre, nou leve chak jou, nou plonje nan jèn, n ap priye, n ap rele dyab tonbe, dyab tonbe, dyab tonbe, poutan nou pa konn a kisa n ap fonksyone. Pou valè priyè k gen an Ayiti, si nou te gen kapasite vre, nou te konn sa n t ap fè a, Ayiti te dwe libere deja oubyen chanje deja. Nou pa wè priyè yo pa itil nou anyen, paske nou priye mal. Si w priye w pa jwenn, si w mande w pa jwenn, paske w mande mal. Men nou p ap janm rann kont ke nou mande mal, ban m eseye refikse mwen pou ke mwen vin mande byen. Ban m eseye chèche de konesans, de kapasite pou m konnen non, m pa ka priye nenpòt jan. Si m chwazi madi, m oblije konnen mwen annafè, mwen angaje, mwen gen yon demon menm ki dan lè, e demon sa a, li se Legba. Sa vle di, fò m konn kòman Legba fonksyone, e pou si, even nan jèn, ou chwazi fè jèn jou madi, poutan Legba gen dwa nan mitan w la, l ap fonksyone la, li moute moun sou w la, ou pa konnen. L ap ranpli moun la, ou pa konnen. Poukisa? Paske ou pa konn kòman l fonksyone. Ou menm w ap rele anmwe, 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 poutan Legba la. E anpil fwa tou, nan menm jou a, menm moun k ap dirije a, li an koulè Legba. Ou la avè m? Li mete sou li koulè Legba a nan jou Legba a ankò, li met koulè Legba a nan jou Legba a. Epi, pandan li menm l ap toumante, epi w ap rele tout vye espri tonbe, epi move chans pou ou w al site non l nan jou l la, epi ou fin site non l, koulè l sou ou, w ap site non l nan jou l ankò. L atake w! Fè respè nou tande. Fè respè nou tande. Dye poko ba nou pouvwa pou nou jete demon tande. Dayè nou poko gen pouvwa sa. Nou gen pouvwa vre men pouvwa nou limite. Priye pou sa w bezwen tande. So, m konnen nan Matye, li di, demande, chèche e frape. Mande sa w bezwen tande. Ou poko prè pou atake dyab, pa al atake dyab kounye a. Ou poko prè pou atake demon, pa al atake demon kounye a. Pa vin fè foli, so m bon, m espirityèl, m sesi, m sela, m ap rele dyab tonbe, m ap rele èzili tonbe. Ou poko prè pou sa, dayè ou pa menm ko konnen sa w ap di a. Pa antre nan bagay konsa. Mande Bondye ti manje ou, se grangou grangou, mande l ti manje ou. Ou mande Bondye ti lasante ou, menm lè Dye pa dwe w sante, paske l ba w sante deja, se ou pou demele w pou jere sante a, paske l ba ou l deja. Ou manje tout vye trash, tout vye sa w jwenn, w ap mande Bondye sante. Bon, tankou nèg tankou m yo, ah, nan, tout sa m jwenn m ap manje li, epi m ap di Bondye ban m sante. Men se mwen k pou kontwole sante a, pou m pa konn sa m met nan bouch mwen. So, now, w ap mande Bondye sante, pa gen pwoblèm non, degaje w. Enben, w ap mande Bondye tou pou l ba w yon bagay, mande Bondye pou l ba ou l. Men quand il s'agit pou w ap atake demon, fò w konn sa w ap fè. E fò de pye w sou tè. E sa fè m mal dèfwa lè m wè de lidè, m pa konnen si se pa inyorans paske yo pa konn sa y ap fè a, lè yo pran ti pèp la mete anba, ap chase demon. Lidè a pou tèt pa l, li pa kòrèk pou l chase demon, epi l pran ti pèp la mete anba l ankò, ap rele, Espri Èzili tonbe! Bon li menm pou tèt pa l li pa ka chase Èzili. E dèfwa pa bliye kisa m te di, l ap di espri Èzili tonbe, e li pa menm nan jou Èzili an mouvman. Èske, èske w konnen ki jou Èzili an mouvman? Gen moun k ap fè priyè, priyè l adrese a yon bagay chak jou wi. Paske genyen k pi sovaj kon lòt. Genyen k pi tòf kon lòt. Se pa paske tout pa dyab, men genyen ki pi tòf kon lòt. Lò ou pa ka, ou pa ka konprann, ou pral pran bawon, ou pral pran zako, ou pral pran, ou pral pran agwe, ou pral pran legba pou al mete l menm jan avèk yon seri de lòt. Non! Genyen ki vini jan bòkò yo pran l lan, ki vini sou fòm pwotektè, men genyen tou ki vini sou fòm tou, a yo anraje. Genyen ki vini sou fòm déesse de l'amour, kòm yo rele l, men genyen ki pi anraje. Sa vle di lè w kanpe, w ap kanpe nan yon asanble, atansyon a sa w ap repete. Atansyon pandan w nan jèn ou an avèk sa w ap repete nan jèn ou an. Ou pa fò vre. So, mwen menm m ap toujou gade pèp pa m nan k ap peri paske l pa gen konesans. Mon peuple périsse parce qu'il lui manque de la connaissance, spirituelle surtout. Yo jene nenpòt jan, yo priye nenpòt jan, yo voye monte, y ap ban m, y ap ban m priyè erezi, yo jis tande, y ap voye monte. Ey! M pa konprann mwen menm. Si Ayiti te gen priyè vre, si nou te konn sa n t ap fè m ap di nou, nou pa t ap nan eta sa a jiskaprezan. Wè, priyè yo pa chanje anyen. Paske nou priye mal. Nan, pandan n ap priye ankò, n ap atake pwòp tèt nou. Ann di, m chwazi samdi pou m fè yon jèn. Lè w fè jèn samdi, konnen ke w atake plizyè demon an menm tan. Oubyen plizyè espri an menm tan. Ok? So, ou pral atake Zakamede, ou pral atake Simbi, ou pral atake Jan Dantò, ou pral atake Èzili Dantò, e w ap atake Bawon. Sa vle di, ou gen pou fè fas avèk tout dyab sa yo, avèk tout espri sa yo, nan jou samdi a pandan w ap jene a. Ou gen dwa fè bri ou swe, bri sapat, paske yo ap anviwone. Yo anviwone. Y ap vire. Nenpòt ti priyè fèb ki jwenn, kote l ap pase la? Even, even ou ta gen yon zanj ki pran l pou ou, kote l ap pase avè l? Paske ou pa djanm ase, ou pa fò ase. Avèk sa yo la k ap siwonnen anlè a la, kote l ap pase la? Fè ti priyè ou, men gen bagay fò w konn a kisa w annafè. Mesye, pa jwe a dife tande guys. Jou dimanch ou gen agwe. Humm. Li menm li plis renmen koulè ble epi vè. Si moun k ap sèvi lwa a li menm li konnen egzakteman kòman pou l konpòte l. Even de koulè, even de jou, even de manje, ok, even menm nan parfum yo kontwole yo. Paske yo konnen chak espri sa yo, yo gon parfum ke yo mache avè l. Yo fè tout sa k kapab pou yo plè l. Nou menm nou nan chire pit, ann goumen antre nou. Menm si nou ta vle kanpe pou nou ta di Pastè Makès, sa w ap di a san sans, which is fine, ou ka di m sa w vle. On sèl bagay m konnen m ankouraje ak tout moun. Ou ka chwazi fè on jèn, fè l lendi. Lè sa a on ti jan lib. Menm lè, menm lè gen moun ki di gede a li on ti jan fonksyone nan lendi tou, men ki pa fin garanti. So, men lè w pran madi, ou annafè avèk Legba. Ou annafè avèk Jan Dantò. Ou annafè avèk Èzili Dantò. Lè ou chwazi fè jèn nan madi. Lè ou chwazi fè l lè mèkredi, ranje kò w, ou annafè avèk Danmbala. Kenbe la, ou nan konba. Ou chwazi fè l nan jedi, ou annafè avèk Freda. Ranje kò w, paske se ou k chwazi l. Ou chwazi fè jèn nan vandredi, ou annafè avèk espri k rele marasa a. Ranje kò w, paske lè sa yo, yo an mouvman. Ou wè, ou wè yo tèlman òganize yo, yo pa vin menm lè. Se nou menm pastè wi ki chita k ap fè revèy menm lè. Nou chita n ap fè revèy menm lè, men espri yo tèlman byen kowòdone, yo pa fonksyone menm lè. E lè w pran samdi, w ap jwenn Azakamede, w ap jwenn avèk Simbi, w ap jwenn avèk Jan Dantò a tou, w ap jwenn avèk Èzili Freda a, Èzili Dantò a, I'm sorry, e pa Èzili Freda, men Èzili Dantò a, w ap jwenn avèk Bawon. Jou dimanch lan se Agwe. So menm lè yon katolik oubyen yon advantis, nenpòt moun ta di, yon moun k ap adore jou dimanch, l ap adore lisifè, l ap adore sesi sela, bon nan jou samdi a li menm gen plis dyab k an mouvman. Bon m pa konn kisa l ap fè li menm. So guys, lè m retounen m gen m fè yon ti pale avè w sou les 3 femmes d'Egypte. Kisa li ye e kòman nou ka idantifye l si nou wè l nan yon asanble. M ap redi l ankò, m pa yon bòkò, m pa anyen, mwen se yon pastè. Mwen jis etidye, m fè etid sou le vodou. Sa vle di nan teyoloji kote m pase, mwen etidye vodou. Mwen konnen l, mwen ba w yon ide de li. M te gen dwa chwazi pa pale de li wi, paske gen moun ki di, lè w pale de yon bagay, Ayisyen an tèlman tèt atè, lè w pale de yon bagay, li sanble w. Ou mèt di m sa w vle. Men se yon sèl bagay ke m di w, atansyon ak sa nou pral jwenn. M ap retounen nan dezyèm segman an avèk les 3 femmes d'Egypte pou moun ki ta renmen konnen kisa l ye. Pa tounen non, e ki sin li tou. N ap tounen. La Belle Farah, m ap tounen ak ajou teknik! Baw! Pa bliye w ap gad emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajou TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l! Pa bliye map toujou raple a chak moun sa map di la yo, map di bagay ke ou pa abitye tande, oubyen bagay ke pastè w pa di w, oubyen li pa vle di w, oubyen anpil nan yo pa konnen l. Egzanp ke m pral di w, pa bliye m pral pale avè w sou les 3 femmes d'Egypte. Gen bagay ke map di w kèlke pa, kèlkeswa edmi ke ou pral kanpe anfas li a, fòk ou konnen l. Si mwen menm m pral kanpe nan yon zòn, yo di m gen yon bandi nan zòn nan, avan m rantre nan zòn nan, m pral goumen ak bandi a, fò m konn bandi a. Paske si m pa konnen l, m gen dwa parèt se li menm ankò m al mande pou entèl. Paske si gen yon bandi ki rele Junior, epi mwen menm m ap antre nan yon zòn, yo di m se nan zòn nan Junior ye, fò m konn Junior, fò m konn kòman Junior fonksyone, fò m konn kiyès ki avè l. Men si m pa konn kiyès ki avè l, m gen dwa rive nan zòn nan, epi m al kot Junior, m al mande Junior, kot Junior ankò. Ou konprann sa m vle di w? Fòk nou konnen. Jodi a, mwen menm gen dwa pran ti chans lan pou m eseye eksplike nou sa ki genyen nan vodou a. Paske mwen menm, mwen etidye vodou, paske an teyoloji, tou depan de kote w pran teyoloji a, men an teyoloji mwen etidye vodou. Sa vle di, gen anpil pastè oubyen ki kote yo fèt la, yo eseye mete vodou a de kote, se kòmsi yo pa gen anyen a vwa avè l. Manti w ap bay tèt ou, paske kiyès k anfas ou a? Anfas ou a se vodou a. Anfas ou a se lisifè li ye. So, si l se lisifè, se li ki antoure vodou a. Sa vle di ou pa ka inyore l pou di ke mwen menm m pa nan afè a vodou, m pa bezwen konnen l, se Bondye m konnen. Manti pyès. Paske e pa Bondye k ap atake w. Sa k ap atake w la se espas vodou a k ap atake w. Si se li k ap atake w, m pa ka di m pa bezwen konnen l, se Bondye m konnen. M ankouraje tout kretyen, tout moun k ap tande m la yo, tanpri, pran yon ti atansyon avè m, epi n ap wè egzakteman sa m vle di, kòman yon kretyen dwe fonksyone, sitou quand il s'agit lè l ap pale de demon oubyen espri. Nou t ap pale de les 3 femmes d'Égypte. Pou anpil moun k ap swiv mwen la, yo pa konnen egzakteman kisa ki 3 femmes d'Égypte. Si m ap pran l, m ap di 3 femmes d'Égypte, li gen plizyè non. Gen, tou depan de kote ke w ap tande l la. Si w ap tande l nan bouch yon masonlòj, li gen dwa ba w 3 non. E si w ap tande l nan bouch lòt moun ki twò pi pwofon nan vodou oubyen ki pa nan masonlòj, li ka ba w 3 lòt non. So, li ka ba ou les 3 femmes d'Égypte, nou ka jwenn Osis, epi nou ka jwenn Orus, e nou ka jwenn Osiris. And lè nou, sa se 3 non. Pa bliye, atansyon wi, lè w rele yo, gen aksyon ou pa fè, paske ou ka tou entèpele l. Ou pa ka fè l konsa. E lòt non, pa bliye, m ap redi non an ankò, se Osiyis, se Orus, epi se Osiris. Dizon, Osis, Osiris, epi Orus. So, se 3 non ke yo itilize pou les 3 femmes d'Égypte. Epi, gen 3 lòt non ankò ke yo itilize, se Cléopâtre, se Hatshepsut, Hatshepsut, epi nou genyen Nefertiti. Ok? Then, lòske yo itilize l, yo di, poukisa yo rele les 3 femmes d'Égypte? Paske le plus souvent yo toujou di, se les dieux de Pharaon. Ok? E se yo ki te konn la pou gade Farawon. Men les 3 femmes d'Égypte yo gen 3 wòl diferan. Kòm nan mond pou anpil, alò, lè w deplase de vodou ayisyen an, ou pral jwenn 3 femmes d'Égypte ke non sa yo ke w ap tande a, Osis, Osiris e Orus, oubyen Cléopâtre, oubyen Hatshepsut, oubyen nou pral jwenn tou Nefertiti. But, lè w rive nan yon seri de lòt aspè ke ou pral eseye konprann, e Cléopâtre, oubyen Hatshepsut, oubyen Nefertiti a, kèlkeswa kote w prale a, gen non se pou moun ki pa ayisyen. Men nan vodou ayisyen an, se 3 bagay yo itilize pou li. Se Èzili Freda a, se, non, se Èzili Dantò a, se Freda avèk Simbi. Se li yo itilize kòm les 3 femmes d'Égypte anndan vodou ayisyen an. So, lòske nou atache nou nan Bondye, n ap itilize Labib, se vre, n ap itilize la parole de Dieu, se vre, men yo anfas nou la a, y ap manifeste avèk nou, y ap, tankou m te ka di, y ap mache sou fyèl nou, nou pa konnen yo, sou pretèks nou inyore yo. Nou pa ka inyore bagay sa yo lòske m ap priye Bondye. And si m ap itilize les 3 femmes d'Égypte, paske gen sans li vini, yo toujou di ke moun ki itilize Èzili Dantò a, yo toujou di li menm li se déesse de l'amour, sa vle di li la pou l bay lanmou, pou bay moun, e li kontwole latè, tout sa, e moun ki itilize Freda tou, y ap di w li kontwole lè, on seri de bagay, e moun ki itilize Simbi, y ap di w li kontwole dlo, on seri de bagay. But, sa m vle di w pa la, mwen vle di ke etanke kretyen, genyen de bagay nou dwe trè pridan avèk yo, even lè n ap fè batèm nou. M pa konnen w ap fè batèm, w ap fè batèm nan lanmè, w al fè l on seri de kote, nan rivyè, nan kèlkeswa kote w ap fè l la. And atansyon avèk, pandan n ap batize moun nan, e gen de kantik, m pa konnen mwen menm, gen de priyè ke n ap fè, atansyon paske n ap atake yo, lè nou atake yo, nou, yo menm tou, y ap vin sou nou tou. Paske la, depi w nan dlo a, atake, ou an afè avèk Simbi an, e pandan w ladan l, gen de bagay, gen de priyè ke w pral fè, e nan moman an, tou depan de nan jou a, si se jou l, pa bliye sa m te di, si se jou l, ou an afè avè l, w ap fè batèm nan jou samdi, ki se jou Simbi, epi la ankò, w ap rele l tonbe pandan l nan dlo l ankò, w ap rele l tonbe, menm lè se batèm w ap fè, mesye dam mwen yo, atansyon wi, paske gen bagay n ap fè, ann di ke mwen menm si m gon timoun, timoun nan lakay, mwen entèdi l, mwen di l, al lekòl pou l aprann. Si l vin rive yon lè l pa aprann, li fè yon betiz, m ap di se ou k koz paske m te di w aprann. E pa paske Dye avè w pou pa chèche konprann anyen nan anyen, pou pa chèche aprann anyen. Mwen m ap redi l ankò, mwen pa bòkò, m pa ougan, m pa vodou, m pa nan anyen. Men mwen se yon pastè, mwen etidye vodou. M konnen nou wi nou menm Ayisyen. So sa vle di, nou gen dwa ban m non masonlòj, nou ban m non nou vle, but I don't care. Men sa sèlman m ap edike w. Ou vle pran edikasyon m ap ba w la, pran l. Ou pa vle pran l, just kite l. But m ap, mwen, Dye ap itilize m pou m anseye w de yon seri de bagay ke bòkò legliz yo p ap di w, yon fason si w konnen l, li p ap bon pou yo. W ap itilize yo twòp. Pa bliye, lè w ap rele oubyen lè w ap pale avèk sa k rele les trois femmes d'Égypte, li toujou, sin li toujou an fòm triyang. Ok? So, pouvi ke yo toujou an fòm triyang, majorite chè ou konn ale, even so legliz yo, li fèt an fòm triyang. Pa enkyete w, nan sou chè a, sin yo fèt an fòm triyang. Epi, nan chak bò yo gon ekriti k make. Paske nan 3 non sa yo m te ba ou, Horus, Isis e Osiris, so w ap jwenn chak ekri nan yon bò. E nan mitan l gon bagay anndan l. So, atansyon avèk lè w antre nan yon asanble, oubyen kèlkeswa kote w antre a, ou wè yon sin triyang epi 3 bò yo genyen yon aspè, yo gen yon non ladan l. Menm si non an ou pa familyarize w avè l, men atansyon la a, moun sa yo w ap fonksyone avèk les trois femmes d'Égypte, yo lwen dans le vaudou. Trè lwen dans le vaudou. And, Pastè Makès, rezon ki pral dèyè sa m ap di la a, Humm. Ayayay. Pa bliye ou nan mwa desanm. Eske m ka di sa? Humm. Eske m ka di l? Wi. Poukisa m pa ka di l? Menm lè m konnen gen anpil nèg k ap tande m ki pral panse ke bon, misye ap fè moun pè. It's up to you. Lè w pran mwa desanm, la nou nan yon mwa yon kretyen ta dwe be careful, pridan. Mwa desanm. De 12 pou rive 24, Non. De 12 pou rive 14, li dedye avèk Agwe. Sa vle di, ou mèt te kretyen ou pa, ou nan konba. Paske nan moman sa yo, yo an mouvman. Pourvu ke lè vodouyizan dedye l avè l, yo an mouvman. Depi yo an mouvman, ranje kò w. Y ap fè dega, y ap bwè san, y ap fè aksidan, y ap fè tout bagay. Ou ka soti se ou k fè aksidan. Mph. Atansyon. De.